Bonjou tout fanatik ki toujou sipòte mwen, ki toujou pote ankourajman yo ban mwen, pou yo ankouraje m nan travay m ap fè a. Jodi a se yon plezi pou m salye nou. E se yon plezi tou pou m di ke mesye dam ki sou rezo yo, an nou pa fè popilasyon an e abi. Rezon ki fè nou di ann pa fè popilasyon an abi, nou gen videyo sa ki te soti an mwad mas kote gouvènman an isi a, an Repiblik Dominikèn nan te lage yon pil polisye nan lari, lame nan po tout moun yo. Enben, chèf sa li menm li te di ke nan videyo ke yo te, li ta k ap vire sou rezo sosyo a, ki di kote li di y ap lage pou atraka tout Ayisyen, Ayisyèn ki an Repiblik Dominikèn. Non. Videyo sa li soti an mwad mas. Lè polisye sa, epi m ta di kolonèl sa te fè deklarasyon sa, w ap wè kote l ap pale a, li te fè mesaj sa pase an mwad mas, lè prezidan an te lage tout chèf nan kò Ayisyen, Ayisyèn yo. Enben nou menm nou di ke nou wè gen anpil moun k ap fè kòmantè de sa, nou menm nou sou rezo a, nou pote tout enfòmasyon pou fè w konnen sa y ap di a se pa verite. Nou konnen chanèl sa li menm, li la pou l bay tout enfòmasyon. Videyo sa, li te soti an mwad mas. E nou di w, pa fè pèp la kwè nan sa ke yo pa